Refleksyon an vini tou pou m ka pataje avèk oditwa w lan sekrè polichinèl, rezon fondamantal ki fè m pa ka jwenn somèy. Se pa kesyon lwaye kay k ap rive. Se pa kesyon machin k an pàn. Se pa kesyon mwayen k pa genyen pou kite lakay. Men pa jwenn somèy lan, li lye avèk sosyete a k ap degrengole, kote nou twouve n ap tonbe nan pi ba fon kote n pa t janm swete a. E m ap di l avèk tout senserite, si gen 4 Ayisyen ki kite yo domine pa pwoblèm peyi an, a tèl ansèy ki fè efè sou somèy yo, m se youn ladan yo. Jodi an se jounen mondyal timoun nan lari. Yèswa, nan menm pa ka jwenn somèy ap reflechi kisa n ka pote kòm aspirin avèk maltèt sa a k ap wonje sosyete a, m panse a ti demwazèl 18 an sa a. Ti demwazèl 18 an ki pa t gen chans konn manman l ni papa l. Depi l leve sa yon dam li wè l ap viv, e dam sa a esplwate l nan tout fason, kote dam nan fè kliyan pou li, li pa lèd timoun, pou fè kòb pou kapab ede dam nan peye kay la. Nan frekantasyon l ap fè yo, genyen ki abize l seksyèlman, byenke yo pral ba l yon ti kòb annapre, men yo pa pwoteje l nan relasyon seksyèl la. E sa k pral fè ti pitit sa a, li pran yon MST, ki se maladi pongongon. Dan le tan depi w te gen yon moun maladi sa a, tout moun kouri pou ou. Byenke gras avèk teknoloji k ap fèt jounen jodi an, maladi sa a vin pa twò reprezante pikan kwenna. Paske gen moun, mwen menm, mwen asiste k ap pèdi manm nan fanmi yo, Guerrier Pierre Runel nan kansè, e ki di ke yo fè mil e mil fwa e sida moun li an te fè. Omwen l t ap viv toujou, depi l respekte prensip yo, li pran medikaman l. Bon, ti pitit sa a, malerezman, li atrape sida. Hum, mesye, n ap tande jounal la, m konnen nou toujou branche. La se avèk la grande surprise lè nou te anonse operasyon komisè polis sa te mennen pi wo Kwadèboukè a, lè l t ap vin di yo sezi zam etc. Epi m tande yon live mawozo mete deyò, Lamò 100 jou mete deyò, l di l t ap tande misye sou Karayib avèk Bòb, byenke Bòb poze l de kesyon fondamantal, ki misye k ta kapab vin pran zam nan men yo? Sa vle di ke mesye yo tande. A kiyès li t ap pale lè sa a? Li t ap pale avèk, ou sonje m te resevwa yon komisè polis nan Tomazo ki te di yo pran yon galil nan men yo. Ou konprann sa? E Mawozo te demanti l, Mawozo di jounal sa a l pa janm rate l. Ikonpri Bougòy, Ti Lapli. Mesye, se yon jounal pou nou tande wi maten an. E tande l, retande l, paske m di nou, se yon jounal m fè pou nou, m dedye l menm a sosyete a. Nou konnen n te sot nan gwo lo, pa vre? Nou 10 pase sou li nan yon premye tan, 10 lòt vini, pa vre? Enben, nou niche bab nou. Nou kontan. Enben, m ap di nou, siwo kann sa a nou t ap bwè a, tout sa k te kaye anba l yo se kakarat. M pa konn si w kwè nan siwo kann ki gen kakarat deja, Guerrier, an pwovens. W a bon pa w, men w ap bwè l nan kalbas la, an kachèt. Men poutan kalbas la pa t fèmen, rat sourit te gentan kaka nan siwo a. Bon, m pa konn sa nou pral fè mesye paske nou pa ka pran lari. Nou pa ka pran lari, nou pa ka al teste. E ti pas, e ti pas kout, e ti bout teren nou genyen. M pa kwè n ap ka desann Jeskyo pou n al gade. Men tifi a gen MST tande. Nou 20 pa vre? Sou dezyèm gwoup la l endispoze pa vre? Sè si gen seyman pa vre? Enben rete tann. Enben m panse avèk pitit sa Guerrier ansanm avèk kèk moun nan Fon Wòk yè swa, m di kouman nou ta ka evite ti piti demwazèl sa pa fòl? Non sèlman li gen MST, li pa gen mwayen, dam nan mete l deyò, l ap dòmi nan lari e se sou plas la. Jèn ti predatè lan te pran li, ou konn sa mesye yo fè? predatè seksyèl yo, a zam yo, yo mete de jèn, ti pantalon yo, chemiz yo nan pantalon byen pwòp, sou plas piblik yo, ap koutije jèn ti demwazèl yo. Pwobableman se nan menm spiral sa a Sincère, Evelyne Sincère te pran. Epi ti demwazèl la wè jèn ti gason sa a k di l ap mennen l ka matant li, pou l al fè ti dòmi, pou yo wè, pou yo kapab pwoteje l, epi l mennen l bay malfra yo. Donk, konbyen lòt jèn ti demwazèl, ti predatè sa a, PRR, li pa t nan relasyon seksyèl la non, se djòb li l fè li menm. Li pran jèn ti demwazèl, mennen bay mesye yo, aswafe, les gourmands sexuels. Si mwen yo jere l, yo ba l yon zam, yo ba l yon ti kòb. Men li pa t nan 20 nèg ki pase sou ti demwazèl la. Ebyen, n te reflechi yè swa, nou di ke Gon bann po fig nan sosyete an. Nou pase sou yo. Manman nou te jete yo, papa nou te jete yo. Se po fig sa yo k vin ap jete nou, k ap jete pitit nou, k ap jete pitit pitit nou demen. Enben, demwazèl, degaje w. Ou pa, w ap vin la, nou p ap mete w devan ekran. N ap fè swivi medikal yo pou ou. Nou gentan pale avèk moun yo anba a nan Jeskyo pou ba w yon swivi soutni. Non sèlman n ap fè swivi medikal yo pou ou, epi nou antann nou avèk mèg mwayen ke nou genyen, n ap ba ou yon kach pou w kapab ouvri yon ti biznis, pandan n ap mande moun ki kenbe w la, kenbe w toujou, paske ou p ap lakay yo a pou twò lontan. Yèswa, nou pale avèk yon direktè jeneral, nou ba l yon ti kout fil, epi m di l se pou ka demwazèl la m rele l. Li di, Bob, peyi a nan men w wi, n ap jwenn yon espas pou li nan bwat la, e nou p ap kenbe l twòp pou si l vle al lekòl, paske l di l te rive nan katriyèm segondè. Donk, ti demwazèl, dè lendi maten, vini nan radyo an pou nou ba w yon akonpayman, grenn moun fou sa a, nou sove l. Sa nou di maten an, nan okazyon jounen timoun yo, nan jounal sa a, gen 3 sòlda ki merite pou n sove. Youn se lekòl. Moun ki moute sou paj mwen, se maten avèk la grande surprise, m tèlman pa konn bagay sa yo byen, Guerrier ap montre m yon pil paj, l ap mande m ki paj Facebook nan tout sa yo k pa m gen, ki gen konbyen, 34, 20 mil moun, bon, e pa paj la. Sou sa m panse m lage l lan, bon, bann Bob se, moun k ap voye kòb bay Bob se sou Facebook a fèk gade nou. Fò n ta sove lekòl. E imaj nou voye an, nou voye l bay le ministre de l'éducation nationale Pierre Josué Agénor Cadet. E nou pral voye l bay prezidan de la repiblik la la, k ap tande jounal la la. Prezidan, w a voye l, w a pase l bay madanm ou. Paske m konnen w p ap gade yon bagay pou madanm ou pa gade l tou. Nou antann nou nan sans sa, ou te di sa sou Metropole. Nou pral chwazi kèk lòt otorite pou n voye imaj sa a bay. Pèp ayisyen, paran yo, papa ak manman pitit, tout kondisyon yo reyini, pa vre? Gen yon moun ki mennen timoun nan lekòl, pa vre? Gen yon moun ki tou ret tann li menm, gen paran menm ki tou ret tann li menm. E lè w rive lakay ou, gen yon anviwònman ou bay pitit fi w, e anviwònman frekantasyon pitit fi w ap fè yo, pa gen dout. Men, kisa w t ap di si tout siveyans sa w met sou pitit fi an, epi l pran yon gwosès prekòs oubyen l pran MST, epi lè w ap chèche konn ki kote pitit ou a pran bagay sa, paske an fonksyon pa gen tan lib pou li, tout ti pwogram Guerrier w al avè l, li pral gade yon ti match foutbòl, gon moun k akonpaye l, e ou konnen l poko nan laj pou l afè gason, gen de prekosyon k ap pran, ou pran prekosyon ak gadyen, ou pran prekosyon avèk ajan sekirite, pitit ou nan chanm li, ou gen televizyon, gen chèn ou pa kite antre nan dan chanm li an, ou pwograme ki chèn enstriktiv pou timoun nan swiv, epi ou tande pitit sa ansent. Epi lòt 2 gwo gwo sezisman ou ka fè, swa l pran yon MST, twazyèm sezisman lè w ap chèche konn ki kote l ansent lan, epi se nan lekòl la l ansent. M pa konn konbyen paran k ap tonbe sou videyo a maten an, paske se malfra yo, yo antann yo pou yo fè videyo a. Si demwazèl yo, jan m wè yo antann yo la, yo konnen videyo a ap fèt, ebyen mwen m pa ka kache gaye l pou yo. Gade nan premye videyo a Guerrier pou wè antant lan. Ou gentan wè gen konsantman. Bon m pa pral antre nan laj ti demwazèl nan premye videyo a. Paske m pa pral pèdi tan voye videyo bay moun k ap rele m mande m videyo la. Si w byen avè m, ou te sou youn nan Robert Zeline sou paj Facebook la, gade wè si w a jwenn youn paske yo di m gen 5. Konbyen paj Facebook ou jwenn pou mwen? A plizyè. Plizyè? Gen youn ki gen konbyen abòne? Youn gen 36 mil, konbyen? E m ap pale avè yo detanzantan. Podyab mwen. Gade, gade premye videyo a, PRR, m voye l sou gwoup Karayib la. W ap wè konsantman an. De ti malfra ak tout inifòm sou yo. Tifi a genyen mikwo youn ki nan bouch li. Gòltenbè youn ki nan bouch li. Tòlpin. Epi, nan pwent posteryè tifi a, gen yon lòt malfra li menm, a inifòm lekòl la, wi. Yon lòt malfra menm ap jwe nan bastengal tifi a ak tòlpin pa l. Epi yon lòt elèv menm ap fè videyo a nan sal klas la. Sa e premye videyo a. Dezyèm videyo a. Tifi an k ap chante nan mikwo lòt elèv la, elèv gason an, epi genyen yon lòt elèv k ap fè videyo a pou yo. Sa se sa, wè, se konsantman total, pa vre, Guerrier? Epi, sanble lekòl sa a, m pa konn si se gadyen lekòl la ki genlè abite nan lakou lekòl la. Gen youn nan timoun gadyen an ki rantre, ou konn timoun, pòt la antrouvèt, ki rantre, k al espanta sou yo, ki vin mande yo 5 goud. Ou wè lòt elèv k ap fè videyo a di misye kanpe, tou pa m nan pral vini aprè, men ann pran yon ti poz, paske n pa vle pou ti gason an al di moun yo deyò a sa. Men yon nèg ki gen yon lekòl, mezanmi, ou gen gadyen, ou gen siveyan, ou gen sansè. Sansè lekòl la ta dwe dènye moun ki pou kite espas la, pa vre Guerrier? Alò pou m gen yon lekòl, lekòl tèmine, lekòl lage, pou gen de elèv ki rete anndan lekòl la, k ap fè sèks avèk tout inifòm, pou pa jan gon rega apwofondi ki fèt sou lekòl sa a. Nou pral wè ki rezilta. La a nou pale de lekòl pou nou wè si n a sove. Dezyèm bagay pou nou wè si n a sove, zanmi oditè, se lapolis nasyonal. Premye minis, m tande entèvansyon w lan. Yon entèvansyon tou fe tou flam. Men m ap di w, mwen menm tou m an dezakò avèk estrateji Fantom itilize pou fè pase revandikasyon yo a. Byen ke yo jistifye poukisa se estrateji sa a yo pran pou yo ka jwenn rezilta, paske sosyete a e konsa l ye. Men nou pa ka rezoud sa k ap pase nan lapolis la la nan kraze brize non PM. PM konnen w swaf pou al nan ti sourit ou vre wi. Men PM pran yon ti poz non, menm ke desanm sa w pa danse ti sourit. Men pran, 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 pa, pa kouri pou n al fè lapresipitasyon. M tande w di si Léon Charles pa bay rezilta w ap revoke l menm jan avèk ansyen direktè Rameau. PM, un peu de sagesse dans ta folie. Un peu de folie dans ta sagesse. Sètèn fwa m wè w twop eforik. Twop eforik. Presipitasyon, souvan se pa bòn konseyè non PM. Ou wè pwoblèm Fantom 509 lan? Si nou panse se avèk la dialectique des armes n ap rezoud li, bat pou istwa Kakou ki te fè premye entèvansyon 1915 lan pa retounen ankò nan figi nou. Se avèk les armes de la dialectique pou nou rezoud pwoblèm lapolis la, pwoblèm fantom 509 la. Twazyèm sòlda m di pou nou sove se lajistis. Ye konnen m fè jounen m zape tout radyo, m tande tout radyo san distenksyon. Dèfwa w konn parèt nan chanm mwen, mande si se yon moun fou m ye. M ap tande 4 alafwa. Men m ap tande yon sibtiti komisè di gouvèneman Okay ki ap entèvni nan mikwo zanmi m Valery Numa. Misye di gen paketye yo dwe 24 mwa aryere salè. Tande Guerrier, 24 mwa. E nan analiz li an, li di ke gen sibtiti komisè di gouvèneman, PRR, ouvri zòrèy ou byen pou tande, ki fin nan de seyans de jijman byen ta, yo pa gen polis, yo pa gen machin disponib pou mennen yo, souvan se pwòp kliyan ki ba yo woulib ou yon jistisyab si yo pa jwenn kamyonèt ak taksi oubyen moto pou y al lakay yo. E sibtiti sa di l gon ti machin li te achte twazyèm ou katriyèm men, machin nan gen ventan. E sa se Valery t ap di l ane a yon ti kras bagay. Èske n kapab fè yon sosyete pou n ap jere moun k ap jije moun, dilè dwòg, ki gen gwo mwayen, ki gen gwo. Ebyen, 2 jou, y al jwenn 2 lòt ankò ap benyen nan san yo pi wo a, ki te soti Kafou, ti jèn nan sòti, l di l gen yon randevou, E l esplike moun lakay li a kiyès? Yon otorite? Ni li ni chofè moto a krible anba bal, la. Kounye a rete, fò otorite a ta di wi tou, èske si li te gen. Mwen pa jwenn nòt, anyen. Ki pou tout moun ap mouri konsa nan sosyete, epi tout sa pase kòm lèt a la pòs? Non, je m'y perds, franchement. Pa bon kouri konsa, mwen prèske pa ka konprann yon bagay, mwen m pèdi, franchement. M pèdi. Si se vòlè nou touye, lapolis touye, ke otorite polisyè yo di ke yo kenbe 4 ti vòlè nan tèl bagay, epi sa pase jan l pase a. Men si paran yo pran angajman sa a, moun nan zòn nan vin fè temwayaj sou gran boulva a, nou gade moun yo nan konpòteman yo, n ap gade yo lè y ap pale, dans ses faits et gestes, daprè langaj kòporèl la. Nou pale avèk lòt moun ki nan anviwònman an. Mezanmi, m pa jwenn yon nòt de mouche Leta ki pou kondane sa k fèt la. An Dominik, yon polisye ki afekte nan komisarya Pòdpè ki pèdi lavi l pandan l t ap sikile a pye sou kan aviyasyon an. Li tonbe epi l pa leve, daprè sa korespondan nou Rock Juvens Clarel fè n konnen. Enfòmasyon yo ta fè kwè se maladi opresyon ki ta jete polisye an ki genyen 51 lane. Kawotchou t ap boule, wòch nan lari Kafou Sentis bloke yè pou pwoteste kont lanmò Fedna Destiné, Jean Osnel Remy, Jefferson Damien ak Ricardo Moïse ki mouri asasinen ak bal kote fanmi yo al jwenn kadav yo ri Karbòn lendi 23 novanm nan. Yo se 4 zanmi ki t ap sòti nan yon pwogram nan ri Nikola lè endividi pran yo al touye yo, daprè temwanyaj fanmi yo ki menm fè konnen se yon bakòp lapolis ki ta komèt zak sa. Marc Gerson Philistin. Lendi maten, moun nan ri Kabòn tande katouch k ap tonbe sou Fedner Destiné, Jean Osnel Remy, Jefferson Damien, Ricardo Moïse, 4 jenn gason sa yo t ap sòti nan match baskèt ki fini l ta pral fè minwi la nan ri Nikola. Endividi pran yo al etenn souf yo nan ri Kabòn, selon enfòmasyon yo. Yo 4 la ap vini. Yo rankontre avè yo nan wout, yo di moun bakòp ki pran yo, mete yo nan machin, y al touye yo anba lavil. Y al touye yo anba lavil la, san yo pa nan anyen. Lè timoun yo rive anba lavil la, y ap rele, yo di, mezanmi, nou pa vòlè non, nou pa vòlè non, si w kwè m manti, ann ale Kafou Sentis pou wè kote granmoun yo, pou nou wè si w kwè nou manti. Se pa vòlè non nou ye. Menm lendi maten sa, depi byen bonè, foto kadav yo t ap sikile sou rezo sosyal, 4 zanmi yo lonje menm kote, y ap benyen nan san. 2 jou aprè zak sa ki pichkannen lespri divès moun, paran viktim yo pa gen dòmi nan nwit. Nou deside vizite fanmi sa maten mèkredi a nan Kafou Sentis. Nan yon lakou, depi nan rantre a, menm si zòrèy ou pa fin bon, w ap tande rèl, gason kou fanm pa ka kenbe dlo nan je yo. Mwen ta mon oncle, lè w tande l moute lakay mwen, li rete dòmi. Sonson fè jounen l ap kouche, li pa janm leve. Se sèl leve manje, benyen l bwè. Li pa fè bagay. Se konsa l rete avèk ti mesye an. Li pran pitit mwen l al pase vakans avè l an pwovens an mwa jiyè. M p ap fini non. M ap fon ti rantre papa de fwa rantre m di Sonson rantre ansanm avè m. Mezanmi, si nou wè kòman m pran timoun sa yo pou m leve yo, nan ki kondisyon pou m fè yo. Ou ka li dezolasyon an nan vizaj li, papa Fedner Destiné ap rakonte peripesi l pase pou fè edikasyon pitit li, men Ayiti manje l. Menm jan ak lòt paran yo, pèsonaj la mande jistis pou pitit gason l. Mezanmi, m pito pote bout sak, m pito mouye lapli pou m fè timoun yo edikasyon yo. Si m ka di w kòman pou m fè edikasyon timoun yo, pou m fin avèk yo lekòl. M al travay Dèlma, kote m ap travay la, sèl kòb machin, kòb manje yo ban mwen senpleman. Chak samdi, bòs yo touche sou senti, m pa janm touche yon goud. Lè pitit mwen nan moman pou l lekòl, m voye yo lekòl. Se wè yo wè inifòm achte, se wè yo wè liv achte, yo wè kaye achte, yo pa konn anyen. Mezanmi, mwen menm sa m ap mande, se jistis m ap mande. 4 jenn gason, 4 zanmi, ki pou kwè li la ap glase nan mòg, fanmi yo poko gen otorizasyon pou pran kadav, malgre demach ki deja tanmen. Antouka, enfòmasyon k ap sikile fè kwè se yon bakòp lapolis ki eskòte yo epi al touye yo kòmkwa se vòlè. Lè sa a, yo pa dwe nan lari. Gen moun ki ta menm tande lè y ap pale ak polisye yo. M gon kesyon m ap mande bakòp sa ki tiye ti mesye yo. Èske w pa gen fanmi? Èske w pa gen manman? Èske w pa gen papa? Èske w pa gen frè? W pa gen sè k ap mache nan lari an tou? Poukisa w fè sa? Èske w se òm? Èske w gen paran ou menm? E kesyon sa m ta renmen poze yo. N ap di gouvènman an byen, sonje sa k te pase lè pou Jean Claude Duvalier te ale. Se 4 timoun konsa yo te tiye nan Gonayiv. Te gen plizyè timoun konsa, inosan, ke yo te tiye nan Gonayiv. Enben, Kafou Fèy se yon kote ki te pasifik. Yo tiye 4 timoun pou nou. Enben, pa gen pwoblèm. Nou di yo mèsi. Nou di yo mèsi. Nou pa benyen lajan. Fanmi an poze kesyon pou konnen poukisa yon fo zam bò kote yo nan mòg la, kòmkwa li te nan men yo. Alòske jij depè fè konsta, pwosè vèbal la dwe siyale sa, epi zam nan dwe rete nan men jij depè a. Fanmi an pa wè sa nòmal. Ou bay direktè mòg la, e se direktè mòg la k ap montre nou fo zam nan. Men, kòman w jij depè pouki ou pa pote zam nan pa nan men w li ye? Kòman sa se fè? Men sa m twouve sa trè, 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 trè fasil. Yo retire rad sou yo. Yo retire rad sou yo, maltrete yo. Yo pa ka jwenn telefòn, yo gen gwo telefòn sou yo, yo pa jwenn yo, yo gen tout lòt bagay, yo pa jwenn yo. Yo gen polisye nan mitan yo, ki se zanmi yo, ki toujou ansanm avè nèg sa pa konn manyen zam, yo pa konn kenbe zam nan men yo. Antouka, Fedner Destiné, Jean Osnel Remy, Jeffson Damien, Ricardo Moïse, gen ladan yo ki te deja enskri nan pwosesis pou al sèvi nan lame Dayiti, men yo ale. Yo ale kite zantray manman ak papa ap rache, mande jistis wi, men kilè? Okenn moun pa ka reponn kesyon sa a, lè n konsidere gen anpil lòt dosye konsa ki deja sou liy nan, limyè pa janm ka fèt. Se yon vàn san ki louvri lontan k ap manje lajenès, pa gen moun ki pou di ase. Antouka, lè a sonnen pou solèy chanjman an klere sou Ayiti. Nan yo di se, lè m mande kote yo te, yo di se nan ti pwogram yo t ale, tou pre lakay yo. Kou yo rive, yo fin pran yo, yo pat avè yo. M pap vini non, m ap fouti rantre papa di fwa rantre, m di Sonson rantre ansanm avè m. Macguerson Philistin, Caraïbes FM. Mèsi anpil Macguerson Philistin pou repòtaj sa sou asasinay 4 jenn gason sila yo. Nou. Evelyne Sincère lan. Ba yo jere l m pa konn kouman wap fè sa ba yo se avèk moun nan zòn nan nap bagay paske fatra sa si l bloke wout sa moun pap ka al nan mezon machin ou an e anpil moun ap bloke paske 100 fil gentan bloke. Kòman jere fatra a ou di? Ah men m pa konnen. Ou panse la si l pran yon gwoup moun la yo antann yo nan yon fason ou nan yon lòt. Kisa kisa yo pa ka fè a? Annik chèche moun k ap soude. Kòm leta a inegzistan, leta a pa prèske gen mwayen, enterimè yo m pa konn sa k ap pase yo, si e kòb yo pa gen nan men yo m pa konnen, m te konn wè plis leve pye nan ranmase fatra. E kote kote Safari a ye a? E pa sou e pa sou Wilson? E pa Wilson pa rive la? E pa Wilson ye di? E sou li? Donk, se kreye yon bagay, fè yon gwo gwo bwat, fè yon gwo gwo bwat, fè yo soude pou ou, epi pou moun yo met fatra, epi fè yon tèt machin vin rale l detanzantan, epi li gon jan l kapab envesti nan sans sa. Paske m bouke a fatra sa mwen menm. Li ban m tèt fè mal. Wi, wi, frè Enel, pa rapò a kesyon w poze, èske enstitisyon fayi a misyon yo, m panse kesyon timoun lari a, li lye avèk kesyon inegalite k nan peyi a. E maten an, m te kontan wè nou t ap pale sou sa. A wi, a wi. Inegalite sosyal. Wè, sa vle di, se vre gen de tèks de lwa ki pran e ke nou ratifye, ke swa Konvansyon relativ o dwa de lanfan, Konvansyon amerikèn dwa de lòm oubyen PIDESC, sa yo rele Pak entènasyonal relatif o dwa sivil e politik, e bon, gen pak relatif o dwa ekonomik e kiltirèl, gen konstitisyon epi gen yon ansanm de mezi legal ki pran malerezman ki pa rive respekte. Paske se a la baz se estrikti a pou ki ta chanje. Se pa kòmsi w ap wè kòmsi gen de mezi ki ONG yo konn pran, oubyen de enstitisyon prive, oubyen IBES. On fanatik jounal la wi. Wi. Enben se dirèk wi. L ap tande jounal la wi. E yo fè l tande l. Yo fè l tande l. Wi, ki pèmèt kòmsi timoun yo gen kado konn rive al lekòl, rive menm vwayaje, jwenn bous detid eksetera. Men w ap wè sa pa anpeche fenomèn nan ap anplifye. Paske E toutotan ke estrikti sosyete a pa chanje, toutotan ke rapò inegalitè yo, nou pa eseye remedye ak sa. Twòp mètdam tou, twòp ipokrizi. E sa fè, wè m te renmen Maradona, menm lè l mouri a m renmen l pi rèd. L ale kay, al wè pap la, bagay, ki pap sa? Epi, lè l gade twati anlè kote y ap resevwa l la fèt an nò. Epi menm pap sa di l enkyè devan timoun k ap soufri malnitrisyon, timoun k ap soufri dan lemond, ki pa jwenn lamanjay, bagay. Maradona di, ou wè moun sa yo, yon bann ipokrit yo ye. Ou pa ka fè tout anlè kote w chita w ap pale avè m nan se an nò, epi w pwoblèm timoun k ap mouri grangou domino, poukisa n pa vann lò sa a yo omwen epi n ta jere yon gwoup moun k ap mouri grangou nan lemonn? Maradona, bon bagay. Ann pèmèt Carson fini. Li fini wi la, li fini, e dènye bagay sa m di wi. Wè, m ap fini pou m di. Wè, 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 wè. E bagay Karayib la, gwo cho k ap fè. Wi, men ann pèmèt envite a fini, epi aprè n kapab. Sinon, tankou IBES, mesaj la p ap pase. M panse Leta gen enterè ranfòse l, menm jan mete de lòt estrikti sou pye tou ki konsakre sou kesyon dwa timoun. E gen de ankèt ki ta sipoze fèt, petèt chak ane pou yo rive repere timoun ki nan lari yo, pou yo rive idantifye bezwen yo e gade ki kòman yo ka gen done sou yo pou pèmèt Leta regile de politik ki an favè timoun sa yo. M panse se sa, men jan m di w la, toutotan ke estrikti a pa chanje, toutotan ke nou mòd rapò inegalitè yo, nou pa remedye ak sa, ap toujou gen timoun ki nan pwostitisyon, ap toujou gen timoun ki nan lari, ap toujou gen moun ki nan mizè. Paske timoun, ou pa ka wè pwoblèm timoun lari a andeyò de pwoblèm sosyete an jeneral. Wi, donk an kèlke sòt la ou fè de pwopozisyon sou kòman nou ta kapab rezoud pwoblèm nan, men nou t ap gade ensekirite a e timoun sa yo, piske nou wè toutotan ke timoun yo nan lari a, yo pa gen metye, yo pa al lekòl, yo se de evantyèl, yo disponib pou mache krim nan. Bagay yo renmen di. Ki rapò ki genyen ant prezans timoun yo, fenomèn sa a ak kesyon ensekirite a? Gon rapò yo gen, gon bagay yo renmen di an sikoloji, vyolans lan li se yon sèk visye. Yon timoun ki nan lari se yon timoun ki ap sibi de tout sòt dabi. E timoun tou ki fè fas a tout sòt de vyolans. L ap gen tandans repwodui vyolans sa a. E pa gen dout, anpil nan moun kounye a ki ap bay de pwoblèm nan sosyete a, gen ladan tou se timoun lari yo te ye. Paske de timoun ki livre a yo menm, ki pa gon oryantasyon, ki pa gon edikasyon jwenn, epi li sosyalize anndan lari a. Donk se yon timoun tou ki toujou nan yon estrateji de sivi, paske li pa gen moun k ap lonje men ba li, li oblije ap fè may li travay, e w ap wè l ap gen tandans repwodui pratik sa yo menm pandan l adilt, e li klè se de timoun ki vin yon menas alavni pou sosyete a. Donk m panse peyi a gen enterè pran an konsiderasyon fenomèn sa pou yo gade kòman yo kapab plizoumwen redui li. Paske m pa kwè li ka elimine totalman toutotan ke, jan m di a, sosyete a, rapò inegalitè yo pa rezoud, toutotan ke mòd estrikti sa n genyen an la, li pa chanje. Mèsi bokou, Ricarson Dorcé, pou ti tan sa nou te pase pou nou gade reyalite timoun yo. Nan kèk minit ankò, nou pral rejwenn Williamson ki pral fè pou nou yon rezime de sa ki di sou rezo anba live nou an. Men antretan, nou prale pale de zye, piske nou konnen l, zye nou, se de je nan, kòman yo di? Bob se konnen. Wi, se de je nan tèt nou. Wi, prezante madam nan, doktè Malvoisin. Se pou zye? Wi, Rousseau, wi, ki avèk nou pou pale nou de yon jounen depistaj kont glokòm e katarat. Sa yo di se glokòm? Glokòm. Bonjou doktè. Bonjou mesye Bobse, bonjou a tout ekip lan. Donk se yon plezi pou mwen la maten an sou Radyo Karayib. Donk ou vini pou pale nou de jounen sa a, depistaj, kòman l ap fèt e ki moun k ap gen aksè avèk li? Ok, donk se 2 gwo jounen depistaj ke n ap òganize Jakmèl pou depiste maladi glokòm avèk katarat, avèk tout lòt maladi zye ke moun nan kapab genyen. Donk jounen sa a ap fèt samdi 28 novanm avèk dimanch 29 novanm, soti 8 è nan maten rive jiska 4 è nan aprè midi, tout moun, tout laj envite e konsiltasyon an li menm li gratis. Kibò l ap fèt nan Jakmèl la? L ap fèt Jakmèl nan lokal lekòl nasyonal Evelina Levy. Se dènye tan nou asiste avèk yon bann moun ki kòmanse ap antre nan laj epi ki an pèt de vizyon. Yo annik rete yo pa wè. Yon ka konsa, gen moun ki rete, ki asepte sa, e gen lòt ki fè de demach. Pa fè yon ti pale ak nou. Èske se tout fwa, èske lè yon moun pa wè, èske sa ta vle di l avèg, oubyen se yon koz ki fè sa? Èske gen yon enfeksyon ki ka koz sa? Di n, fè yon ti pale avè nou. Donk, Se prensipalman pou sa ke n ap fè jounen depistaj sa. Paske gen de gwo maladi ki kapab fè moun nan pa wè. Donk, premye bagay la se katarat la e dezyèm bagay la se glokòm nan. Donk, lè nou fè depistaj lan e ke nou arive dekouvri sa a tan, nou kapab fè prizanchaj lan bonè pou moun nan, pou l pa rive nan faz pa wè a. Donk, nou menm antanke doktè, nou gen dè egzamen ke nou fè pou moun nan. Donk, si moun nan pa wè limyè ditou, ditou, la limit nou rive, nou pa ka fè anyen. Li depase nou. Li depase nou. Ka a vin two grav. Wi. Men, a la minit ke moun nan li wè limyè, donk gen chans pou nou kapab rekipere, depandamman de maladi ke moun nan genyen an, de si se glokòm oubyen si se katarat. Donk, se pou sa ke nou vle fè depistaj lan, paske maladi sa yo, yo fè pati de sa nou rele, sitou katarat lan, de koz de sesite evitab. Sa vle di si nou pran bonè, nou kapab konsa diminye kantite chans pou ka sa yo ta ogmante. Lè pwogram nan, kote l ap fèt, konbyen moun n ap ka resevwa? Donk, nou dispoze resevwa chak youn nan jou sa yo 150 moun. Donk, n ap tann tout moun an gran nonb, yo p ap peye pou konsiltasyon, y ap gen pou yo peye sèlman pou medikaman avèk linèt. N ap tann moun tout laj. Donk, se 8 è nan maten jiska 4 è nan aprèmidi, Jakmèl, nan lokal lekòl Evelina Levy. On nimewo telefòn, doktè, pou n fini. E se 43 28 86 85 pou kontak e enfòmasyon. Donk, avan ke mwen ale, mwen vle remèsye prensipalman Radyo Karayib ki te resevwa m pou anons lan e m espere ke tout moun nan Sidès tande l. M vle remèsye Doktè Malvoisin e m vle remèsye direktris lekòl Evelina Levy an ki te pèmèt nou gen aksè avèk espas lan. M vle remèsye Doktè Mike Maingret, Senatè Lambert, Senatè Edo. Ou p ap ka fin remèsye tout moun yo. Fè enfòmasyon pase, se te sa ki te esansyèl. Mèsi bokou, Guerrier. Mèsi. Wi, an nou tou rete Jakmèl, piske genyen yon mach senbolik ki ap fèt demen vandredi a 10 è nan maten. Donk, Jakmèl ki pral di non, yo pa vle eritaj sa, zafè kidnaping nan. Donk, se sou plas Toussaint Louverture lan mach sa ap demare ak mayo nwa, pankat, bouch mare. Donk, tout moun Jakmèl envite 10 è demen maten pou al patisipe nan mach sa. Demen tou, n ap gen pou n pale ak ekonomis Etzer Emile sou kesyon dola a ak jan ensekirite an ap fini avèk kesyon ekonomi an. Epi genyen yon oditè ki di n atire atansyon moun yo sou Mòn Kabrit, kote lè w kite Kwadèboukè pou ale mòn zòn Bedè, Mòn Kabrit, donk genyen yon gwoup endividi ki kanpe la, nèg 400 mawozo yo ki ap detounen machin ki prale zòn Mòn Kabrit. Donk tout moun ki ap fè zòn sa anpil, anpil atansyon paske nèg yo se vrèman la yo fè baz yo pou kapab detounen machin. Mwezil, moun yo di kisa anba live la? Rapidman hein. Bonjou Bob, bonjou Guerrier, bonjou Pierre Renel, bonjou Fat k ap fè manèv teknik yo pou nou. Se yon plezi pou mwen maten an pou m prezante nou sa k gen anba live Karayib. Fò m di nou, Bob, m pa konn si w avè m, nou kòmanse maten an avèk Rodrigue Dumas, ok, kote l ap mande, Rodrigue Dumas mande anba live Karayib la, kilè n ap retounen avèk yon ribrik tankou ribrik jiridik, ribrik jiridik, le mot du droit. Donk sa se kesyon Rodrigue Dumas. Gen Marjorie Duliep ki mande tout otorite ki plase nan peyi a ki di y ap fè resansman yo, èske yo pa ta yo pa ta ka tou mete yon baz de done ki gen nimewo telefòn moun, adrès moun nan kote ke yo te ka ede polis nasyonal avèk lame genyen yon manyè pou yo bay sekirite lè yon moun fè yon bagay pou yo jwenn kote li rete etc. Genyen Rigal Rosier ki di maten an silvouplè fè sa pase pou li, èske l ka jwenn yon nimewo pou l patisipe egzakteman nan jounal la paske l gen anpil bagay li ta vle di ki pi serye ke sa ke l pap di anba live la. Genyen Johnita Duverneau ki ta vle fè Bob Bob C konnen pase pran legliz pou li avèk lafami paske enstitisyon sa yo konte anpil nan sa yon sitwayen ap devni nan peyi Dayiti. Frantz Frantz ta fè nou konnen ke gen 10 lise ke prezidan repiblik la te pwomèt pou l fè avèk lajan depite yo, senatè yo. Donk li ta bezwen konnen yon kòman sa ye kounye a, bay yon ti enfòmasyon sou lise sa yo. Yo mande anpil jistis pou Juventa Cantave anba live la. Yo mande tankou etidyan fakilte yo. Fè l rapid. Nou kòm nou wè nan sosyete a yo ban nou yon bann bagay plastik deja. Yo ban nou diri plastik, yo ban nou spageti plastik, yo ban nou makawoni plastik. E jodi a m gen dout.